bonswa tout moun, sa depan de ki kote e a kilè w ap gade videyo sila. Yon lòt fwa ankò, Manzè Mona frape pòt kay ou pou l vin pote pou ou yon ti videyo tou nèf. Sèt fwa si nou pa vin pale avèk Mesye Jojo. Nou vin pale espesyalman avèk manman, papa, matant, marenn, kèlkeswa moun nan ki gen yon timoun lakay ou nan moman sa la, ou fèmen an karantèn avèk timoun nan, ou menm tou ou fèmen an karantèn, n ap mande w pou pa kite timoun yo chita san yo p ap fè anyen. N ap mande w pou kreye de aktivite edikatif pou yo, pou yo kapab pa rete, pou yo pa pèdi tout bagay. Ou kapab, gen yon pakèt bagay ke ou kapab kreye pou mete, pou toujou kenbe timoun nan aktif nan afè lekòl la. M p ap mande w pou al rale gwo bout istwa Dayiti w pou mete devan l pou l etidye pa kè, men gon seri de ti jwèt li kapab ap jwe pandan ke l ap aprann. Nou menm nan chanèl Ti Koze an Kreyòl, detanzantan, pandan peryòd sa, nou konnen ke ou lakay ou avèk timoun nan, n ap wè kòman nou kapab ede ou. Tanzantan, n ap pote yon ti videyo pou ou avèk kèk teknik, kèk aktivite ke ou kapab fè avèk timoun nan pou motive li. E si timoun sa li menm li ta gen kèk difikilte, la w ap pwofite de tan sa ke l pase ansanm avèk ou an pou li, pou w mete li a pwen avèk ti feblès ke li genyen. Premye teknik n ap pote pou ou jounen jodi an, se ou menm ki gen yon timoun ant 3 a 5 an, ki gen difikilte pou li kenbe kreyon pou l ekri, n ap ba ou yon teknik pou w aprann li kenbe kreyon an. Premyèman, men kreyon an. Oke. Ou mete l konsa. W ap di timoun nan. Oke. Le bébé dort sur le lit. Sa tête sur l'oreiller. Ok, le majeur est l'oreiller. Le bébé dort sur le lit, sa tête sur l'oreiller et un bisou des deux côtés. I, dja. Ok. Ti bebe an, li kouche sou kabann nan, tèt li sou zorye an, e yon ti bo chak kote. E la, timoun nan ap pou li konnen kijan pou l kenbe kreyon. W ap fè l detanzantan, aprann li, fè l jwe avè li, fè l jwe avè li, li trè senp. Ou depoze kreyon an, oke. Ou ba l yon ti eksplikasyon ke w vle. Mwen menm mwen ba w sa. Le bébé dort sur le lit. Sa tête sur l'oreiller, ok. Le majeur sèvi l'oreiller, ok. Sa tête sur l'oreiller. Un bisou des deux côtés. Paw, paw. E dja. Sa se premye ti teknik nou pote pou ou pou w aprann timoun nan kenbe kreyon. Nou pral ba w yon lòt ti aktivite, nou pral montre w yon ti aktivite ke w kapab kreye lakay ou ansanm avèk timoun nan pou montre li fè yon seri de bagay. Pa egzanp, ou kapab montre l ekri non l. An nou pati, ann al gade avè mwen, m ap itilize ti pitit gason m nan pou m montre w kijan ou menm ou kapab itilize yon kreyon, yon fèy papye, yon kòl, kèlke grenn, m pa bezwen konn si se grenn mayi, si se grenn pwa, si se kèlke ti moso makawoni, kèlkeswa sa ki sou lamen, kèlkeswa sa w gen nan kwizin ou, ou kapab itilize l pou fè ti egzèsis sa ke m pral montre w, ke m pral fè ansanm avèk ti gason m nan. An nou swiv ansanm. Abòne, kòmante. Fè yon lòt zanmi w, envite yon lòt zanmi w al kòmante, fanmi w, ti zanmi w yo. Fè tout kòmante, pataje videyo a pou m kapab kontinye itil nou nan sosyete a. M panse sa m ap fè a, li itil nou, se pa tan nou m pran pou granmesi, n ap tire yon pakèt bagay de li menm. Mwen kite nou la, n ap rewè ankò trè pwochènman. Mwen pwomèt nou, de tanzantan m ap vini avèk yon videyo tou nèf pou nou. Pandan timoun yo, yo fèmen an karantèn lakay yo ou menm tou ou akonpanye yo an karantèn, m ap ede nou vini avèk kèlke ti pwojè pou nou de tanzantan pou nou aprann timoun yo fè yon seri de bagay, fè kalkil, ekri, eksetera. Mwen renmen nou tout.